Hello guys, hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se atis pa w Maeva ki tounen bak lakay ou jodi a avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a, se yon konsèy pou mesye m yo, se bò kote mesye m yo m ye jodi a. Avan tou, pa bliye lave men nou, toujou evite distans, pwoteje tèt nou, paske maladi a fè raj deyò a, maladi a nan mond lan. Konnen m renmen nou anpil, toujou evite distans, toujou pwoteje tèt nou, toujou lave men nou, paske maladi a fèk kare ap touye moun timoun. Li fèk kare ap touye moun. Evite distans, paske mwen renmen nou anpil, san nou menm mwen p ap grandi, san mwen menm tou, anfen, kòman m te ka di sa? Sa vle di, m la pou m toujou pote ti konsèy sa pou nou, se evite distans, se toujou pwoteje tèt nou, pa bliye, pa lage kò nou bay maladi a, maladi a toujou deyò, l ap fè raj timoun. Ankò yn fwa, pa bliye ou menm ki deja abòne avèk chanèl sa, anpil love pou ou, envite zanmi w lòt moun pataje l, abòne avèk chanèl la, ou menm ki poko fè sa kisa w ap tann, pase kounya abòne avèk chanèl sa ki se Maeva and Polika. Si ou menm ou poko konn tonton timid sa ki se Polika, pa bliye kite yon kòmantè, abòne epi like. M ap pote ti tonton timid la pou nou timoun ki se Polika. Ebyen konsèy mwen pou nou jodi a mesye m yo. Mesye m yo tanpri m ap priye nou an gras anfen m pa wè kisa m te ka di pou m koube m byen ba devan nou. M vrèman vrèman koube m byen ba devan nou. Mesye m yo tanpri li lè li tan pou n bay vi nou yon chans. Li lè li tan pou n bay vi nou yon chans, pou nou kite vi nou nan yon chemen epi pou nou kite vi nou franchi nan etap pou l franchi, pou nou grandi. Li lè li tan pou nou retire tèt nou nan yon seri de erè n ap fè. Nou konprann sa vle di, lè m di nou sa, se pa pouse m pouse nou fè sa nou poko santi nou ka fè oubyen fè sa nou pa ka fè. M konnen nou kapab. Men jis m mande nou, m mande nou sa, m mande nou sa. M konnen gen anpil nan nou k ap gade m la, gen anpil nan nou, m konnen ki pa vrèman kòmsi nan sans ki, menm ke l pa t gen yon madanm, li gen dwa gen yon moun nan vi l, li pa prè pou l fè yon seri de bagay. Men li lè li tan, mesye m yo, pou nou bay vi nou yon chans. Paske, imajine w, lè w fè sa, se pa pou medam yo fè l sèlman. Ou fè l pou dèyè, sa vle di ou fè l pou ni yon ti fanmi w, ni pitit ou k ap vini, k ap grandi. Sa vle di se pa pou medam yo sèlman nou fè l. Nou konprann? Dèfwa nou konn di, nou pa gen anyen n ap pèdi, bay sa yo, sa vle di nou menm se fè n ap fè, se bay n ap bay, se kou n ap bay, nou pa gen anyen n ap pran. Se bay n ap bay, nou pa gen anyen n ap pran. Sa vle di nou pa gen anyen n ap pèdi, jis n ap fè, fè, fè. Sa vle di mesye m yo, ti konsèy mwen pote pou nou jodi an, se li lè li tan pou nou bay vi nou yon chans. Wi li lè li tan pou nou bay vi nou yon chans. Se pa pou medam yo vrèman n ap fè sa. Nou konprann? Se pa pou medam yo defwa n ap fè sa. Paske nou gen timoun, nou gen nan nou gen pitit sa k poko anfante, ki panse fè sa, ki panse gen yon fwaye. L ap bon ni pou pitit ou, ni pou fanmi w. Nou konprann? Sa vle di, sa vle di, lè w fè sa, defwa lè w wè ou gen dwa fè yon bagay, ou panse ou fin fè l ya, ou fini, non, e pa vre, konsekans lan li dèyè, ou menm ou gen dwa pa peye l, men ou gen yon moun nan fanmi w k ap peye sa, ou gen pitit ou k ap vini, k ap grandi, k ap peye sa. Nou konprann? Defwa nou menm mesye m yo, eskize m si m pral, si sa m pral di an, defwa se nou menm ki rann medam yo fè anpil erè. Kisa k fè m pral di se nou menm ki rann medam yo fè anpil erè? Paske gen de moun mwen konn wè, mwen konn, defwa m vrèman m pa konn sa k anndan moun nan k ap pase, m konn konstate, gen de fi ki gen dwa ap chèche yon moun pou l mete tèt li ansanm avè l, pou l fè yon vi. Malgre tout difikilte, malgre jan l te ka jwenn pwoblèm yo sou wout li, li toujou still ap chèche yon moun pou l fè vi l, paske depi nan jaden an, apre Adan te kreye epi Èv, yo te ba l Èv kòm konpay, sa vle di nou pa ka ret san yon konpay. Li konnen li pa ka ret san yon moun. Gen moun ki fè l, m pa kont yo. Gen dwa se konsa Bondye te voye pou yo ale. Men gen moun nan ki konnen li vle fè vi l avèk yon moun. Imajine w dèfwa lè nou ba l kou, nou vini, nou kraze, nou brize, epi nou ale, nou vire do nou konsa, kòmsi se rien n'était. Epi moun sa menm ki se yon moun ki te vle fè yon bagay serye, li rete konsa dja li fini. Premye kou l te pran l tou pa kontinye ankò, li toujou panse nan tèt pa l, tout se menm. tout sa l pral rankontre sou wout li se menm bagay. Pandansetan k pa sa ditou. Sa vle di li lè li tan mesye m yo pou nou bay vi nou yon chans. Li lè li tan pou nou panse avèk tèt nou, pa panse avèk sa Bondye ban nou, oubyen pa panse avèk plezi lemond, plezi, e pa plezi lemond tou, plezi lachè, ki rann nou dèfwa pitit nou pral peye yon seri de konsekans ke nou pap menm rann kont. Dèfwa nou fè bagay la vrèman, nou panse li pa gen konsekans. Nou menm nou gen dwa pa peye l, men pitit an pitit oubyen de fanmi an fanmi nou gen, li gen dwa pral peye l. Nou menm dèfwa lè nou fè l, nou pa bliye, nou pa gad dèyè ditou. Nou bliye si n gen, si n gen dèyè. Moun, li pral peye konsekans lan. Se sa k fè m di, mesye m yo tanpri, m konnen se pa volonte nou pa genyen. M konnen gen anpil nan nou ki vle, e gen anpil nan nou ki te konn fè deja k ap fè efò pou nou kite. Gen anpil nan nou m konnen ki kapab, ki gen volonte pou l fè, se vle l poko vle fè sa. M konnen gen anpil nan nou ki vle fè sa, ki gen volonte pou l fè l vrèman, men se jou a k poko rive, oubyen l poko pran seryezite, li di ya, ok, m lè pou m bay vi m yon chans. E pa sèl fi k konn bay vi yon chans. Jan w wè fi a bay vi l yon chans, ou menm tou gason ka bay vi w yon chans. Nou konprann? Ou ka bay vi w yon chans. Sa vle di dèfwa gen de moun, gen de fi nou konn ki tonbe nan yon erè, ki fè yon erè nan sosyete an, moun nan jis li ramase pye l epi li a, li poze. Men gen de moun menm ki kontinye fè erè a ale, m pa kont moun nan, sa se chwa pa l. Sa se chwa pa l, li gen dwa kontinye fè erè a nèt ale. M pa vrèman kont li. Ou konprann sa m di w la? M pa kont li. Men elas, sa vle di li lè li tan mesye m yo pou nou bay vi nou yon chans. Jis se ti konsèy sa m te vle pataje ansanm avèk nou mesye m yo. Pa bliye, ankò yon fwa, abòne avèk chanèl sa. Ou menm ki deja fè sa, anpil love. Ou menm ki poko fè sa, abòne kounya. Kisa w ap tann ki fè w poko abòne? Konnen m renmen nou anpil, se atis pa w, Maeva ki te antre lakay ou jodi a avèk yon ti videyo ki se yon konsèy. Anpil love pou nou, m renmen nou anpil. Mwa!